Wi, wi, kle chapo. Bondye beni nou, jan nou te anonse l la, nou ansanm avèk sè Jonit, e yon sè nou konnen, ann di depi 6 a 7 an. E si n ap evalye, e depi lè nou konnen sè Jonit, marye 2012, 13, a wi, egzakteman. Ann di 7 a 8 an. Paske m sonje m te fè yon konsè an 2013 avèk sè Jonit. Mezanmi, pataje! Ou wè jodi a la, live sa se yon live 4000 moun li ye. Se yon live 4000 moun, ou pral wè mèvèy Bondye, wi, 4K. Ou pral wè mèvèy Bondye atravè yon sèvant de Dye ki pa gen. Gen menm moun ki panse kòmsi ponyèt sè Jonit kache. Ponyèt la genlè kache, sè Jonit. Li pa kache. Wè. Li pa kache, pa gen ponyèt. Men, on live konsa, m pral gade èske m pral fòse di moun pataje l. M ap sèlman kite nou wè sè Jonit ki chita. Li pral manje a pye l, li pral penyen. Dans tous les cas, m ap swiv! Ey, e w a kòmante? A fon ti tan. Yeah, yeah. An tou lè ka, e ann pataje live la. E ou menm ki te bezwen wè sè Jonit, gen moun ki di lè m poste foto a, yo di Flexson, m pa kwè. M pa kwè. M pa kwè yon bagay konsa, e yo di yo pa kwè, men moun ki te di yo pa kwè yo, men sè Jonit pataje live la. M gentan a 321 moun, wè sè Jonit? Nou gentan a 321. Aka, wi, wi. Ah, sa poko kantite moun sè Jonit. Bon moun yo pral wè mèvèy Bondye atravè ou. Nou a 349, pataje live sa, fè lemond wè l. Moun ki te dekouraje nan lavi, moun ki te pèdi espwa, e sè Jonit pral rekonfòte nou. Ann fè lemond wè live sa. M mande chak grenn moun ki la pataje. Chak grenn moun ki la pataje live la e nou pral wè, nou pral wè kisa Bondye fè, jan Bondye itilize e zanmi sa. Mezanmi pataje, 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 moute sou tout paj ou ye nèt al fè lemond wè sa w pral gade la. E pa yon ti bagay piti li ye, e pa yon ti bagay piti, pataje live la, pataje, pataje. M bezwen nou tout ki la nèt pataje. Ann fè lemond wè sa w pral gade la. So, e pa ti bagay piti. Ann pataje, ann pataje, ann pataje. E m deja 400, oh, m a 500 moun la. Mezanmi, e pa ti bagay piti ki pral fèt. Swiv sa k pral fèt la, swiv, swiv. Sa se ti demonstrasyon toujou. Se konsa sè Jonie siye nen li. Waw, waw, waw. Antoulèka, m pa gen mo. M vle nou wè sa k pral fèt la. E envite yon zanmi, envite 2 zanmi, envite 3 zanmi. Di yo vin wè mèvèy Bondye atravè yon zanmi ki pa gen ponyèt li. Epi gade kijan Bondye itilize l. E youn nan bagay ki enpòtan, sè Jonit gon fyète lakay li. Li pa moun kòmsi ki dekouraje a lavi a. Ann pa, oh, 636 moun. Ah, moun yo te anvi wè w, sè Jonit. Moun yo te anvi wè w. Moun yo te anvi wè sè Jonit, 630, oh, 668. Mezanmi, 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 pataje, talè maj. Pataje, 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 pataje. Maj, si w te ka screenshot epi w lage l nan, ou ta menm voye l ban mwen pa WhatsApp epi m ta pataje sou kèk gwoup. Ou pa konprann. Ou t ap screenshot, ou t ap pran l sou Facebook, ou voye l ban mwen sou WhatsApp. Epi m ta fè kèk zanmi. Paske m gen anpil moun la ki motive la, pou yo wè èske sè Jonit ap ka, 806 moun. Mezanmi, sè Jonit, pèp la avè w, pèp la avè w la, 859 moun. E moun yo motive, m te gentan anonse yo sa. E live m te fè pase a te rive a 2000 moun e nou vle jodi a la, live sa rive anviwon a, anviwon a, anviwon a, anviwon a 5000 moun. Oh, li ka fèt, oh, oh. Wè, gad konbyen moun ki la, sè Jonit. Bon mwen, ki kote w gade? Anlè la. Anlè a? Oh, li gentan a 900 konbyen, wi? 1 K vle di 1000 moun. Sè Jonit, se sa, se sa. Sa se Bondye k ap fè l. Ou konprann? Ay Bondye k ap fè l. Ay Bondye k ap fè l. Nou gentan a 1000 moun la. Ann kontinye pataje live la, please. Ann kontinye pataje. E gen posiblite pou m pran 5 moun nan fen live la ki ta vle poze Sè Jonit yon kesyon. Nou a 1100 moun. Yes, ann pataje, ann pataje, ann pataje, ann fè lemond wè sa. Ann fè lemond wè l. E Sè Jonit, m sonje yon, m t al yon kote avè w, ou te chante wi. Ou vle beni nanm moun yo tou. Ok, pa gen pwoblèm. Se yon sèvant de Dye. E a m wè gen moun k ap kriye. Pa gen kriye. Pa gen kriye. Se yon bagay e vin bay Bondye glwa. Pa gen kriye la. M a 1149 moun. M a 1200 moun la. Ann pataje. Ann pataje. Ou wè jodi a la, fò n pataje live la. M fè efò. M fè efò. E malgre jan peyi a ye, m al chache sè Jonit, ou konprann, e pou n fè live la, men ou menm tou fè travay pa w la. Ann pataje, ann pataje live la, e m te pwomèt li, oh, 1300 moun. Ann kontinye pataje, ann kontinye pataje. Jan w ap gade a la, sè Jonit, e a pye l, li fè yon pakèt bagay avèk pye li. Mèsi Babara e Fana Sajè. Mezanmi, pataje live la. Pataje, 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 pataje. E gon zanmi ki di la, e l ap rive 4.5 mil moun. Bon, antoulèka, sa se yon defi li ye. Ann nou fè live la rive a 4000 moun. Ann nou fè l rive a 4000 moun kounya. E m konnen nou ka fè l. Wi, Marie Clana di èske se konsa l fèt? Ou pral konn sa talè. Paske nou pral poze l kesyon, 1400 moun. Nou pral poze yon pakèt kesyon, nou pral konn sa talè, èske se konsa l fèt? Ou konprann? Pataje live la avan, epi aprè, ou pral konnen sa yon moun ki gentan fè foto sè Johnny ki voye l ban mwen. Waw, w ap pataje. Èske w ka ekri a pye a, sè Johnny? Ou pa gen yon plim prete m, sè pa m nan? Yon plim ou kaye? Oh oh! Konbyen moun ki ta renmen wè sè Johnny ki pral ekri avèk pye l? Pa gen mo pou ekri tande. Pa gen mo. 1500 moun sè Johnny. Waw, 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 waw. Mezanmi m vrèman m gentan santi m fremi. M fremi wi paske m santi moun yo motive pou yo gade. Mezanmi, ann fè l rive kounye a 2000 moun. 500 moun, envite 500 moun vin gad sa pou l ka rive a 2000 moun kounye a. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M pral envite moun e foto w voye ban mwen mal. Link lan pou voye pou ou? Wi, pou m ka, w a konprann? Mezanmi, 1600 moun. Mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Jan m gade a, Sè Jonit, ou pral konnen èske l fèt konsa, ou pral konnen kijan l fè ap viv konsa, ou pral konnen si l marye oubyen si l poko marye, e li pral trese. Paske ou konnen lè a anpil nan men nou, m pap ka rete twòp. Li Toutou la! Men Toutou ki ap fè yon bagay menm ki Mezanmi, bon, m pa konprann renmen Bondye sa non mwen menm. Antoulèka, 1700 moun ki gentan la Toutou. 1700 moun. E 1700 moun pa gen moun. Pa gen moun. M salye tout moun anba live la. Yes. Bondye beni nou, n avèk sè Jonit jodi a la. E son sè, son pakèt bagay li ye pou mwen. Yes. E frè Luckson la, ou konprann, men 1700 moun anba yon live, yon bèl bagay. Yon bèl bagay konsa. E moun pa t atann. Yes. Ou konprann, grandè Bondye, sa Bondye fè. Yes. Se pa sa sè Jonit fè non. Sa Bondye fè. Nou a 1800 moun la. 1800 moun pa yon moun. Wi, wi, wi. Yon live konsa. Li pral manje. Ok, mèsi. Li pral penyen moun, 1800 moun, 2000 moun pa moun anba live la. Yes. Mezanmi oh, ann pataje live la. Jan bout di a. Ann pataje live la, ann fè lemond wè l. 1900 moun. 1900 moun. Nou prèske a 2000 moun la mezanmi. E pa ti bagay piti ki pral fèt la non. E pa ti bagay piti, ou pral wè sè Jonit. Mezanmi oh. Antoulèka, kouri vini gade, kouri vini gade, kouri vini gade, kouri vini gade. Mezanmi oh, gade, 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 gade. Mezanmi, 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 pataje live la. Nou pral a 2000 moun la kounya la. Ann pataje, ann pataje, ann pataje. E envite yon lòt moun. Envite yon lòt moun vin gade. E gen moun ki di, ay manti, m pa kwè li ap ekri vre a men l. Gen moun di, m pa kwè. E vre men envite yon lòt zanmi vin gade mèvèy Bondye atravè yon sè ki pa gen de bra li, epi Bondye itilize l pwisamman. Waw. Mwen menm, lè m te fè kòz a sè Jonit, dlo te, oh, 2100 moun. Lè m te fè kòz a sè Jonit, franchman, franchman, dlo soti nan zye mwen. Paske m di, waw, Bondye fidèl. E sa te ban m fòs. E se yon moun ki ban m fòs anpil nan lavi mwen. Paske gen kèk bagay, gen kèk enpas dlo m ap travèse. E m di, waw, m pa ka dekouraje. Paske si sè Jonit pa dekouraje, m pa ka dekouraje, wi. E make anba live la pou mwen. Si sè Jonit pa dekouraje, m pa ka dekouraje. Yes. M konnen gen anpil moun ki prepare la pou beni sè Jonit tou. Ou konprann? Paske ann di a ce niveau, li pa vann kò l, li chwazi rete legliz, sa bezwen ankourajman, li bezwen, e pa sa sè Jonit, wi. Li bezwen ankourajman, sa bezwen pou lemond antye wè sa. Ou konprann? Li pa gen de bra li, men Bondye ti. Mezanmi, ann pataje l. Gon zanmi ki di m li 3000, m poko wè l 3000 moun. M wè li toujou la 2100 moun. Ann fè live la rive a 3000 moun kounya la. E sè Jonit pral ekri toujou pou nou. Sè Jonit pral manje. Sè Jonit, mezanmi wo! Antoulèka, pa gen mo 2200 moun. Ann kontinye pataje. Ann kontinye pataje. Envite yon zanmi. Mezanmi, envite moun vin wè sa. Envite moun vin wè sa w ap gade la. Pa kenbe l pou kont ou. Pa kenbe l pa kont ou. Yes. Pa kenbe l pou kont ou. Envite yon moun vin wè sa. Pa kenbe l pou kont ou mezanmi. E pa ti bagay piti k ap fèt la. E pa ti bagay piti, nou gen sè Jonit avè nou la mezanmi, e pa ti bagay piti, ann fè lemond wè sa w pral gade la, e se gwo koze, gwo koze, gwo koze, gwo koze, li pa gen pye, alò li gen pye li pa gen men, men sa pa anpeche Bondye itilize, waw, Bondye a gran, sa Bondye a gran, Bondye a gran, Bondye a gran, Bondye a gran, gon moun ki di une jolie merveilleuse femme de Dieu, waw, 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 m santi prezans Bondye gentan la, 2300 moun, l ap rive 3000 moun, a 3000 moun pral kòmanse. Non, 3000 moun p ap gen moun, frè Dickson. Gade, frè Dickson, sa k ap fèt la, e mèvèy Bondye. E wi, e sa wi. Son mèvèy, ou konprann, se sa Bondye fè. E de moun sa yo se e de moun ki, m kapab di w ki, e ki distribiye lajwa sou paj sa deja. E nou sot wè tou dènyèman la, malgre toutou konsa li file yon egwi. Sa e travay Bondye. A travay Bondye wi. A e travay Bondye e. An gade sè Jonit la jodi a la 2 3000 moun pa moun anba live la. Wi. Ou konprann pataje l fon lòt frè avèk sè w ki pat nan nòmal li jodi an wè ki mèvèy Gon zanmi ki di si sè Jonit pa dekouraje mwen menm m pap dekouraje. Ou pap dekouraje. Waw! Yes se sa pou n make. Si sè Jonit pa dekouraje mwen pap dekouraje mwen menm. Yes. Yes yes yes. Mezanmi pataje e youn bagay map fè jodi a la kòm se yon sèvant de Dye se li k pral priye pou chak donatè alò an di chak donatè chak moun ki bay yon donasyon e sè Jonit ki pral priye pou nou. A vle di la live la nan men sè Jonit jodi a 2400 moun manke 600 moun pou m a 3000 moun la. M mande nou pataje live la fè 3000 moun wè l pou m kòmanse live la la. E premye bagay sè Jonit pral fè Ou yon tab? N ap mete yon tab pou nou. Yes. Fon ti leve frè Luckson. Yes. Premye bagay sè, mezanmi èske w wè ki an plim, men plim a kaye nan men l? Hey! Gen, mezanmi jodi a la, jodi a la. Jodi a 2500 moun. 2500 moun pa moun. Yes! Mezanmi jodi a la. E, E non, non, e pa li k pi ba non. Non, se jan tab la ye. Amen. Amen. Non. Èske n pa ka mete yon bagay ki anba sa? Non, li vle la, li vle la. E chèz la ou vle oubyen bò sa? Bò la pi. Amen. Ou wa vin chita la? Non, amen, èske si l te chita la? Li bon? Ou alèz, ou alèz? Ou alèz, sè Jonit? Ou alèz, wi, sè Jonit. Mezanmi, pataje live la. Ah. Nou manke 500 moun. 500 moun nou manke wi. Nou manke 500 moun. Nou manke 500 moun e li pral ekri a pye l. On bagay konsa, 2500 moun sèlman pa sifi pou ap gade l. En en. Yon live konsa, 2500 moun pa sifi pou ap gade l. Yon live konsa, li pral ekri a pye l, li pa gen men. Se, m pa t menm dwe di moun pataje non. M pa t menm dwe di moun pataje. Gon zanmi ki di ga, ga, gad on mirak. Si l mirak pataje l. Sa se travay Bondye, kontinye pataje. Kontinye pataje l. 2600 moun. 2600 moun ye la. 2600 moun pa moun anba la. Yes, yes, yes. Sa se travay Bondye. Men sa Bondye ka fè. Se jodi, talè se jodi. A 3000 moun pou la pou live la ye la e pou l kòmanse. Gade, montre moun yo kaya. Kaya blanch. Montre moun yo kaya. Wi, kaya blanch. E sa k bèl la, tout w ap montre moun yo kaya avèk on bout men. Men travay Bondye ka fè. Èske w wè travay Bondye ka fè? Yes. 2700 moun. Waw. Nou prèske rive a 3000 moun la. Mete nan 3500 moun, sè Jonit ap kenbe plim li li ekri. Bon, bon. Bout pale. Pa gen mo kareman. Wi. Pa gen mo. Pa gen mo. Pa gen mo. Kòm dabitid, sè Jonit konn make swa tout, swa tout, swa tout glwa pou Bondye, pa yon bagay konsa? Antoulèka, antoulèka, sè Jonit, e si se pa gen mo ap ekri, sa w vle ka, manke 200 moun pou m a 3000 moun la. Pral pataje. Ayayay, waw, m santi Bondye gon bagay l ap fè la. Anpil fwa nan lavi, nou konn vle kòmsi repwoche Bondye, anpil fwa nan lavi nou konn vle kòmsi egzòte Bondye kòmsi se nou k Bondye a. Ebyen ou menm ki te dekouraje, ou menm ki te kòmsi rive nan yon faz ou te dekouraje ak lavi, vin gad live sa. Yon jèn fi ki pa gen 2 bwa li, avèk pye l li pral penyen tèt yon moun la, avèk pye l li pral ekri nan kaye sa, avèk pye l li pral manje, men manje a, li pral kenbe kiyè avèk men li pou l manje. E pa ti bagay piti, 3000 moun! 3000 moun. 3000 moun. 3000 moun. 3000 moun k ap gade w la Jonit. Eyy! Mezanmi m pa gen mo. Mwen pa gen mo. M pa gen mo. Jean Charles di 3 K. Vena Show, pataje live la pou mwen please. Jèn fi sa w ap gade la, Sè Joni, moutre moun yo e pa ponyèt la ki kache. Men ponyèt, men ni. Men ni mezanmi. E pa ponyèt la ki kache, men ni. li pa gen ponyèt. Se la l pa la. 3100 moun, wi. Manke 400 moun wi pou 3500 moun. Ou mande a. 3500 moun n ap kòmanse ekri toujou. 3500 moun. Bon, mezanmi, m te di 3000 wi. M te di 3000 wi. Se travay Bondye ap fè a, n ap montre moun yo ke men sa Bondye ka fè. Wi. E ou menm malgre ou pa gen de ponyèt ou, ou fè yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay, se sa Bondye fè. M pataje. M pataje, m ap pataje. Hey! 3500 moun pa moun non. Kòmsi se nou k vle la 3500 moun wi. Wi. Ou konprann? Paske yon bagay konsa, an di, wi. Travay Bondye pa ka fèt ak 3500 moun. Yes. Pou sa Bondye fè nan lavi nou, 3500 moun pa ta, te twò piti. Yes. Pou anba live sa jodi an la. Yes. Èske nou wè travay Ou tande sa, ou tande sa zanmi di a chak fwa m vle dekouraje, m'en lè m wè yon andikape m reprann fòs. Èske w konprann jan w ye a la se pou glwa Bondye? Alèz. Ay, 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 hein? Kenpòt kèl moun pa ka janm wè Majonit ye. Yes. Kenpòt kèl moun, sa se travay Bondye. Wi. Sa se travay Bondye. Bondye vle nou konsa, nou konsa. Yes. Ou konprann? 3500 moun, mete moun anba live la. Nou a 3300 la. 3300 moun, mete moun. E m pral di w bagay bout ki vrèman enpòtan. Ou konnen gen moun ki pa touye tèt ou, se pandan yo gade w ki pa touye tèt yo. Sa fèt toutan wi frè Luckson. Yes, ou konn sa tou sè Jonit. Gen moun ki pa touye tèt yo, lè yo gade w, yo reprann fòs. E sa fè jodi a m pral fè w priye pou moun sa yo la. E pral priye pou chak donatè ki pral chwazi sipòte w. E youn nan bagay ki enpòtan, m ap mande nou pou n sipòte sè Jonit. Pase yo, e gen bagay, bon, gen lè live sa ka dire nenpòt 4 jou. Pase gen koze. Moun yo pa konn si sè Jonit nan inivèsite. 3500 moun. Waw, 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 waw. Gade, gade. Moun yo anvi. Moun yo anvi sa. Anvi sa, bon. Moun yo anvi sa. Antoulèka, premye bagay ki pral fèt la. Premye bagay ki pral fèt la. Premye bagay ki pral fèt la. Non, non, ebe bidon, wi. Ebe pa bidon. Pa gen kòb. Hein? Pa gen kòb. Non, m gon rezèv. Wi, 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 jis pou l ka kenbe l, pou l alèz. 3600 moun, mezanmi, la genlè debòde nan menm. Ale tout glwa pou Bondye. Bon, antouka, an nou swiv premye bagay la. Mezanmi, tann, tann, Sè Joni. Gon bagay konsa, m pa ka kite w ap ekri konsa, Joni. A fò m gon ti bagay m ka lage. E la, bon, Sè Joni, èske w ap gentan demen? Paske jodi a, m p ap gentan pou montre moun yo tout, e tout sa w pral fè la. Ah. Bon, pa, pa, pa. Ah, mezanmi, on live konsa, 3700 moun. Ah. Antoulèka, li, Sè Joni, genlè live la ka rive a 4000 moun avan w ekri a. Ann fè ti tann tou piti. Mezanmi. Ah, monchè. Ah, monchè, ah, monchè. Men maj, e jan m wè li ap moute a, wi, men. Jan m wè l ap moute a, m di waw, m di waw, waw, waw. Antoulèka, e, jan w ap gade a, nou nan zòn pa fè moun, se sa nou pote ba ou, nou pote lajwa. Sèvant w ap gade a la, li rele Sè Jonit, li fèt san, alò, li pa gen de bra. Men ni, jan w ap gade a, men ni, li pa gen de bra li. Men Bondye tèlman itilize l, avèk pye l li ekri, avèk pye l li manje, ou pa l wè jan l ap manje, ou pa l wè jan l ap ekri. Nou a 3800 moun ki ap gade la. E pa bliye, pa bliye WhatsApp nou se 42 79 11 35, si w ta vle sipòte Sè Jonit. Nou pral a 4000 moun la. Nou pral a 4000 moun. Ou pral wè kijan Sè Jonit pral ekri avèk yon plim. Tout glwa pou Bondye. Li pral ekri tout glwa pou Bondye avèk pye l. Antoulèka, an nou swiv Sè Jonit, ann ale. 4000 moun. Amen. Swiv wi k ap fèt la. Waw non mwen pa gen mo poum di heyy. Bon! Talè sè Joni, m bezwen moun yo wè sa w ekri la. Non mwen pa gen mo pou m di Jezi mèsi. Èske nou wè sa l ekri la? Eyy! Èske nou wè sa sè Joni ekri a pye l la? Men ni a pye l, èske nou wè sa l ekri la? Èske nou wè travay Bondye? 4100 moun, èske nou wè? Non mwen pa gen mo pou m di Jezi mèsi. Waw, gon moun ki di waw, Bondye gran. Waw. M ta renmen 10 moun bat bravo anba live la. Ou mèt ekri l, kòm m pap wè lè w ap bat, ya ekri l. Waw, m pral poze sè Sè Joni kèk kesyon la, avan m antre nan moun ki vle sipòte l yo. Pa bliye, ou ka antre an kontak avè nou sou WhatsApp 42 79 11 35 e 4200 moun. Sè Jonit, waw. Eey, Angie di waw. M ta renmen ekri waw si w estime ke sa k sot fèt la se yon bagay ekstraòdinè, ekri waw anba live la oubyen di bravo. Paske sa li enpòtan. M ap sèvi l tankou rèn. Yes. M ap sèvi l tankou rèn. Waw, waw. 4300 moun. Sè Jonit, ban m poze w kesyon sa petèt pou moun k ap gade yo. Ban m fè w ti chita pre w. E gen anpil moun ki rejwenn fòs la. Imajine w gade sa Sè Jonit ekri avèk pye l. A pye yon moun ap ekri. Sè Jonit, Kijan w santi w? Kijan w ye? Bon, mwen santi m byen avèk gras Bondye. E jodi a la se yon plezi pou nou ansanm avè w. E anpil moun ap gade w la. Yo ta renmen konnen kòman ou fè ekri avèk pye w. Èske w ka esplike moun yo? Bon, kòman ke mwen ekri avèk pye a, m kapab di se Bondye ki ban m kapasite pou m kapab fè sa. E Bondye ba w kapasite a? Wi. Ok. Gen moun ki ta bezwen konnen èske w fèt konsa? M fèt konsa. Ou fèt konsa? Wi. Waw, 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 waw. Men, Bondye beni w, Bishop pa m, Pastè Abdias Jean Muzac depi Canada. E pa bliye Sè Jonit pral manje avèk pye li. Li pral bo e li pral kenbe bidon dlo pou l bwè. E Sè Jonit pral penyen moun tou avèk pye l. Sa vle di e pa ti bagay piti ki ap fèt la. Se gwo koze k ap fèt e nou wè kijan l pran telefòn nan. Kontinye pataje live la, fè plis moun wè l. Sè Jonit e manman w la, papa w la? Wi, yo la. Aktyèlman, yo la. Papa m an pwovens, manman m isit. Manman w isit? Wi. Papa w an pwovens? Wi. Ok, ok. Men èske moun sa yo, èske se sèl ou yo gen kòm pitit? Bon, m kapab di pa sèl mwen menm yo genyen kòm pitit, men mwen pase pou premye pitit manman m. Manman m gen 7 pitit antou, e papa m gen 13. Ok. Papa w gen 13? Wi. Manman w gen? 7. 7 pitit. Men e sèl ou menm ki fèt konsa? Wi, sèl mwen menm ki fèt. Ok, kijan lòt sè w yo gade w? Kijan yo wè w? Èske ou se yon moun ki apresye nan fanmi an? Èske ou se yon moun kòmsi yo rejte nan fanmi an? Kijan yo wè w? Bon, m kapab di yo pa rejte m paske yo vrèman yo apresye m. Yo apresye m paske malgre mwen pa gen men an tou, se pa rapò avèk lè ke Bondye mete moun sou wout mwen, mwen menm tou mwen ede yo ladan l pou yo te kapab avanse al lekòl, tou sa. Ok. Non men ou ede yo? Wi. Se pa rapò avèk sa Bondye, moun ke Bondye mete sou wout mwen, nan sa ke m jwenn, mwen ede yo. Ah non, tann, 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 sa li enpòtan. Sa vle di lè yon moun ede w la, se e pa ou sèlman li ede? Non, li ede tout yon fanmi. Tout yon fanmi paske w ap, èske w wè lè, Pastè Abdias souvan ap preche de sa. Lè Bondye ap leve w, se sa, e m panse anpil òm de Dye anba live la konn sa. Ou ta di jan li a la, e li ki ta kòmsi rejte nan fanmi l, okontrè se avè l Bondye pase. Gon bagay wi e m te aprann. Ou te kontribye oubyen èske manman w ak papa w marye? Wi yo marye. E yo. Kontribiye pandan ke mwen menm mwen fin gran epi ke m reyalize jan ke y ap viv la li pa bon. Epi kounya la menm nan nou kontribiye pou yo kapab marye. Ooh waw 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 ou te kontribye nan maryaj manman w. Wi. Waw mezanmi make Bondye gran anba live la. Gen moun ki panse kòmsi e fò yo te etazini pou Bondye pase avèw. Imajine w men sè Judith Ayiti lap viv li pa gen 2 bwa l epi Bondye ap itilize l pwisaman. Sè Judith gen anpil moun pral etone lè yo tande ou tèmine etid ou. Lè w t al nan filo kijan sa te ye? Bon, lè ke mwen te ale nan filo, mwen te konpoze, premye fwa mwen te ajoune epi dezyèm fwa Bondye fè m reyisi. Bondye fè w reyisi? Wi, wi, m te reyisi. Maj, pin mwen, kòmante mwen. Humm bon Bondye, men konbyen fwa ou al nan filo? M al nan filo yon sèl fwa. Ou al nan filo yon sèl fwa? Wi, yon sèl fwa. Ou tou reyisi? Wi. Mezanmi, gen moun ki gen 2, wi, mèsi. Gen moun ki gen 2 bra l, gen moun ki gen 2 pye l, k al nan filo nenpòt 4, 5 fwa. Men, depi kilè ou asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou? Bon, m asepte Kris depi ke a laj de 11 an. A laj de 11 an ou asepte Kris Wi. kòm sovè pèsonèl ou? Wi. Ok. Konbyen moun ki ta renmen sipòte Johnny avan m rive nan dezyèm faz la? Ou wè m poko pin cash app la? Cash App la la Zelle la. Èske m mèt pin Cash App a Zelle pou nou? Nou gen 4000 moun k ap gade nou la. Si chak moun ki la bay sè Jonit yon dola, m panse se yon gwo sipò l ap ye. E Bondye p ap manke pa beni nou paske nou pwouve ke Bondye a fidèl. Èske m mèt mete Cash App a Zelle? Paske m vle jwenn apwobasyon nou. Ou konprann? E m vle jwenn apwobasyon nou. Èske m mèt mete Cash App a Zelle? Èske m mèt pin ni pou nou? Ou konprann? Wi, li ekri byen anpil, ou menm k ap gade la. E m pral fè l ekri, e pa gen mo talè. M pral, pa gen mo. Ou konprann? E sof ke m ap tann apwobasyon kèk moun ki di m mete pin a Cash App. Èske m mèt pin Cash App avèk Zelle pou yo ka sipòte Sè Jonit? Gon zanmi ki di wi, m bezwen 5 zanmi. Nou jwenn youn, e kiyès ankò? Kiyès ankò ki vle kòmsi sipòte oubyen beni jèn fi sa? Pa bliye se yon sèvant de Dye. E ou sot di yon bagay, sè, e ou asepte Kris depi kilè? A 11 ans. A 11 ans. Èske Kris sa ou asepte a, èske l pa janm fè w defo? Èske w pa rive yon jou ou anvi kanpe nan wout? Non. Bondye pa fè m defo. E Bondye pa fè w defo? Non. Ki laj ou gen kounya sè Jonine? Kounya m gen 34 ans. 34 ans. Yes. Ou gen 34 ans, ou asepte Kris la a 11 ans. Ann di petèt ki ou gen anviwon, non pa menm 23 ans, ann di 13 ans. 4000 moun pa moun anba live. Wi, wi. E sa, ok. Moun yo di m Cash App la, kounya m pral mete l pou nou. E waw, mezanmi, gen kesyon m pral poze sè Jonit la. E pa de kesyon m pa jwenn non, sè Jonit. Èske w prè pou w reponn tout kesyon moun poze w? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Men m pin Cash App la pou nou, gade si l moute maj, m kwè ke l ap moute. Men avan m kontinye, avan mwen kontinye, avan m kontinye, avan mwen kontinye, m ap mande, sè Jonit, èske w ka make pa gen mo pou mwen anba live la? Wi. Pa gen mo. Swiv wi mezanmi. Pa gen mo. Pa gen mo. Wi. Pa gen mo. Gen, ok. Wi. Ann ekri bon kreyòl wi silvouplè. Hey! Amen. Wow, 4100 moun. Men sa Bondye ka fè. Mezanmi, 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 mezanmi. Èske nou wè mezanmi? Pa gen mo. Men sa Bondye ka fè. Waw, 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 4100 moun poko gen moun anba live la. Mèsi zanmi, li gen 23 ans depi li asepte Kris kòm sovè pèsonèl li. E sè Johnny di Bondye pa janm fèl defo menm yon jou. Ki pi gwo eksperyans ou fè a Bondye, sè Johnny? 4200 moun kap gade w la. Bon, pi gwo eksperyans ke m fè avèk Bondye, se paske mwen pafwa malgre malgre jan ke mwen mwen ye, jan ke m pa bon, epi Bondye li menm, Bondye toujou fè wout ansanm avèk mwen, li pèmèt ke mwen al lekòl, mwen reyisi, e ke pi gwo pi gwo bagay ke gen pafwa gen bagay mwen menm m konn panse kòmsi k ap enposib, e lè ke m ale, m al aprann li, tankou pa egzanp, M te konn kòmsi panse li ap enposib pou mwen pou m ekri sou òdinatè, men Bondye li menm rann sa posib, mwen ale e mwen tape nòmalman avèk pye a, e tout bagay, Bondye fè anpil bagay mwen anfen. Ou tape a pye a? Wi, anfen, m pa ka di. Mezanmi, m sezi. Mwen sezi, mwen sezi, mwen sezi, men Ou poko marye sè Jolie? Non. Ok, ok. Ou poko marye? Poko marye men sa pa enposib pou Bondye. Yes, sa pa enposib. Paske gen bagay Bondye fè, e lap, li ap kontinye fè pou ou. Wi, E pa sa? Wi. Waw, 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 waw. Kounye a la, konbyen moun ki ta renmen wè sè Jolie kap manje? Konbyen moun ki ta renmen wè sè Jolie kap manje? Li gen manje la. Konbyen moun ki ta renmen wè sa? M gen 3, 4, ann fè live la rive a 4500 moun. Ann fè sa non. 4500 moun. A yon live konsa, e le moun ki ta dwe wè l. Men sa je, men ann di, kesyon tèlman anpil anba live la, èske l marye? Mwen reponn kesyon sa deja, li poko. Èske w gen pitit? Non. Li poko gen pitit, yes. Li poko gen pitit, e ou nan inivèsite la? Wi. Gon zanmi ki di m pa kwè bagay sa mezanmi. Ou pa ka kwè. Non, sè Johnny, ou nan inivèsite? Wi, m nan inivèsite, m pral fè katriyèm ane syans administrativ. Amen, amen. Men sa Bondye ka fè. Mezanmi, èske w tande? Sè Johnny pral fè syans administrativ. Mesye, èske w wè sa Bondye a ye, mesye? Epi gen moun petèt pa E paran yo la ki pa vle al lekòl wi. Paran yo ka envesti nan yo, yo pa vle al lekòl. Ou menm kap gad live sa, rele pitit ou vin gade l. Vin di pitit ou, men yon jèn fi ki pa gen 2 bra li, epi gad sa l ap ekri. Li ekri pa gen mo, li ekri non mwen pa gen mo pou m di Jezi mèsi. Alò, èske nou wè kisa Bondye ka fè? E malgre sè Jonit konsa, malgre sè Jonit konsa, se li menm ki, ann di ki, wi, gon zanmi ki mande m èske se konsa w fèt? Wi. Epi n ap di tout moun pa bliye, Frè Luckson pa konn ekri moun sou Messenger. Si w gen moun apre live sa ki ap ekri w, ki ap mande w kòb se pa mwen menm. Sa li vrèman enpòtan ou bezwen konnen. E pa bliye si w bezwen antre an kontak petèt si w ta vle sipòte e nou vle ba w yon bakòp nan avèk Sè Jonit sitou nan domèn edikatif paske pa bliye li nan li nan syans li ane sa e wap fini? Wi. Ah ok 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 men ki yon fè pou peye lekòl la? Bon kòman m fè pou m peye men jiskaprezan la paske yo gentan ouvri men jiskaprezan akoz de mwayen fè m poko ka ale paske pafwa Ou gen dwa jwenn yon moun ede w men moun nan li pap ede w pou tout tan kòmsi si map imajine w si map fè katran ou pap jwenn yon moun kòmsi pou ap ede w pandan tout katran yo pafwa se sa se zanmi Bondye met sou wout mwen lè yo banm yon bagay m gen dwa sanble pou m jwenn bon pafwa bon men a lekòl la m konn ap pale pou map di yo pou yo pran pasyans paske pafwa sa ke m konn gen nan menm e mezi pou m peye frè de transpò pou m al lekòl jis pou m pa pèdi Mezanmi èske n tande sa vle di se Se kòb ki fè w poko ka ale la. Waw wè Bondye gen rezon. Konbyen moun ki ta renmen ede sipòte. Paske pa bliye ou nou konn nan zòn pa fè moun se transparans. Ou pap ede yon moun pou sa w ede l fè a pou l pa fèt. Konbyen moun ki ta renmen ede l konbyen kòb ki ou gen pou bay la? Bon kòb ke m gen pou m bay la la se 2000 dola. 2000 dola pou chak mwa. E pou chak mwa? Pou chak mwa. Waw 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 Èske pa gen moun Bondye beni la? Èske pa gen moun Bondye leve la? Èske pa gen moun Bondye pase avè yo la? Èske pa gen moun ki ap gad live sa dlo ap soti nan zye l ki vle kontribiye nan ede sè Jonit fini ane a? Si l ka fè premye ane a, l fè dezyèm, twazyèm epi sa mande ankourajman epi pa bliye youn bagay ki enpòtan e sè Jonit e pa ka travay. Sa vle di se pa on moun Bondye beni pou beni l. E wi wi gon zanmi ki di yon moun konsa pa ta dwe peye lekòl. Men nou konn kisa ki Ayiti a, ann pa rantre la. Bon kounye a ann nou gade konbyen moun k ap gade la ki ta renmen ede sè Jonit. E pa bliye nou gen cash app a Zelle. E cash app a Zelle la lè w ap fè l w ap voye l sou non e frè Luckson e Fondasyon Frè Luckson. Cash app a Zelle, nou gen l anba live la nou pin. E ok, nou gon zanmi ki di li ap ede, kiyès ankò ki vle ede? Nou gen senatis e ki vle. Wi, se e konsa li fèt, e konsa li fèt. E depi w ede l, l ap jwenn sa w voye a. Ou konprann? Depi w ede l, li ap jwenn li. An nou ede e sè Jonit peye katriyèm ane fakilte, pa bliye li nan syans administrativ. An nou gad kòman nou ka sipòte li. Li pa ta sipoze menm ap peye lekòl. Men, Ayiti peyi difisil, se sè Jonit k ap peye lekòl. M ta renmen jwenn omwen nan tout moun k ap gade la, omwen an di yon 100 moun. Wè m di 100 moun, 4000 moun ap gade yon live, m di 100 moun. Se paske m konnen bagay yo ka difisil pou ou, li pa fasil pou ou. Èske m pa gen 100 moun la ki ta vle beni sè Jonit? Ey, bay Labèldini yon kòl mwen maj. Paske m ta renmen wè Labèldini, si l pa twò okipe anba live la, pou ta vin kontwole omwen yon 100 moun. 100 moun vin beni l pliz. Jan Bondye beni w. Epi, ou menm ki ta renmen wè l ap manje, pa soti anba live la non. Li pral manje. Ou pral gad sè Jonik ki pral mete kiyè nan bouch li. Ki pral penyen moun. Ou konprann? Ki pral penyen moun. Sè Milande, nou pa fè live la konsa. Nou pa fè live la konsa pou plizyè rezon. E sa fè nou fè kòmsi se nou ki konsantre fè tout bagay. Rezon pou pa kòmsi gen plizyè nimewo ki ap veyikile anba paj la. Petèt si w poko swiv mwen, ou poko konn travay la, prefere w gade. Yeah. Wi. Prefere w gade live la, poko sipòte, ou va sipòte nan lòt live. Sa e moun ki konnen m, ki konnen m mwen menm Frè Luckson, yo konnen nou pa moun k ap fè kòb sou moun. M se moun Bondye leve deja. M soti Site Solèy. E zam ki ta dwe nan men m. Men Bondye fè m gras, e m gon bib m ap preche levanjil. Sa vle di si w wè m ap fè yon live e pa 2, 3, 4 dola moun ki enterese m. Nou bezwen bay sipò nou, pa panse kòmsi k ap di bay nimewo, bay nimewo, non. Nou gon grenn nimewo ou ka antre an kontak, se 42 79 11 35, ou konprann? E nou pral swiv e la e sè a Ki pral manje. Ki pral manje. Pa gen pwoblèm. Ok, men li okipe? Yes, nou pral swiv. Li poko fiyanse. Wi, e non, m pa menm okipe moun k ap mande e nimewo, live pa m pa fèt konsa. Gon moun ki te di li ap sipòte? Ok, gon zanmi ki di li ap voye 50 dola pou sè Jonit. E pa bliye se sè Jonit ki pral priye pou kantite moun ki sipòte l yo. E n ap swiv kijan l kenbe kiyè a. Se pa ti bagay piti k pral fè la non. Hey! M ap sèvi l tankou rèn. Pa gen mo! Mezanmi èske nou wè? Èske nou wè sa m wè a? Sè Jonit pa gen 2 bra li. E pa bliye w ap swiv e Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun. Nou live an dirèk ansanm avèk Sè Jonit, yon jèn fi ki fèt san 2 bra l. E gade kijan l ap manje avèk pye l. E pa bliye li nan katriyèm ane syans administrativ. Ou menm k ap gade ki ta renmen ede l peye lekòl. Li poko al lekòl paske li poko al lekòl paske li pa gen 2000 dola pou l peye. Èske w wè sa m ap gade la? Kijan l manje? Èske w wè? Ou menm k ap gade ki ta renmen ede l, mezanmi ann nou ede l. Ou konprann? Ann nou ede l, ann nou ede l. Pa bliye nimewo kontak nou se 42 79 11 35. Pandan sè Jonit ap manje a, envite yon zanmi vin gade, vin gade videyo sa. Vin gade kijan l ap manje. Gade, gade, gade. Sè Jonit kenbe kiyè a pye l pi byen ke mwen menm k ap manje a menm. Heyy! Mezanmi pou n ap gade live sa la, di yo, gade, tag yon zanmi non. Tag yon zanmi non mezanmi. Tag yon zanmi vin gade non. Epi pa bliye frè Luckson pa konn ekri moun sou Messenger, pridan. Ou konprann? Yes. Yes. Pa bliye frè Luckson pa konn ekri moun sou Messenger, si w bezwen pale avè m sou se sou 42 79 11 35 e WhatsApp mwen. Ou konprann? Antre an kontak avè m si w bezwen ede sè Jonit. Epi n ap, n ap, omwen, se omwen, m panse gen zanmi la n ta dwe peye yon 5 mwa wi pou sè Jonit. Ou konprann? 4000, mezanmi oh! 4500 moun. An nou swiv sè Jonit k ap manje. Pandan w ap gade l la, pa ale sou Cash App a Zelle depoze yon bagay pou li. Konbyen moun k ap ede la? M pa konn si La Belle Dini la, ann kontwole konbyen moun ki gentan ede. On 50 dola, on 100 dola, on 10 dola, on 20 dola, tou depann de sa w genyen. An nou gade kijan nou ka ede mezanmi. M ta renmen, m ta renmen kòmsi se fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun akonpanye ou menm ki la, ki akonpanye sè Jonit k al peye 5 mwa lekòl. Bondye ka fè sa wi. Si w kwè Bondye ka fè l, make anba live la epi n ap vin ba w resi a. Ou pa ta renmen sa sè Jonit? Nou peye 5 mwa hein? Mezanmi, Bondye ka fè sa. Si gen moun ki kwè Bondye ka fè sa, make sa anba live la, Bondye ka fè sa. Nou parèt anndan lekòl la, nou peye 5000, 5 mwa a 2000 dola fè 10000 dola ayisyen. Bondye ka fè sa. Bondye ka fè sa, mezanmi. Ah, si w dakò a sa m di a, make Bondye ka fè sa. Ou konprann? Konbyen moun ki gentan ede la mezanmi? 4600 moun. Sa w genyen lage l. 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 Ou konprann? Sa w genyen lage l. An nou swiv. E jodi a la, m pa konn si m ap gentan. Si se penyen an, si se pou demen n ap kite penyen an, m poko konnen. Pa gen mo. Antoulèka. E ann ale mezanmi ann ale ann ale ann ale ann ale ann ale wi Bondye ka fè sa yes e m deklare de le non presiye de Jezi chak moun ki mete men la pou ede sè Jonit e se pou Bondye kontinye beni yo davantaj gade kijan sè Jonit kenbe ey talè on boul gen bagay ou pa ka gade konsa mesye talè bagay ki mande on foto. Mezanmi gen Bondye tande. M pa gen mo. M pa gen mo. Mwen pa gen mo. M bezwen 10 zanmi spesyal la. 10 zanmi spesyal vin bay sè Jonit 50 dola. 10 zanmi spesyal ma konnen sa gentan fè an di anviwon 500 dola. Kiyès k ap premye moun nan? Gon zanmi ki di li swa li pa wè l, si se papi a l wè, sa l al wè la. Ou pa wè l byen maj? Zanmi yo ap ri anba live la, yo tèlman sezi jan sè Jonit kenbe poul la. Men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye. Men sa Bondye ka fè. Bout pral manje manje fi a. Men sa Bondye ka fè. Frè Luckson, men sa Bondye ka fè tande. Men sa Bondye. Kòmante. Mezanmi, mezanmi, mezanmi oh. Mezanmi pa sèlman ap gade pou nou pa sipòte. Hein? Men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Ok tande bout. Wap manje manje fi a. Ou fin manje manje paw la, vin manje. E pa ti bagay piti kap fèt la non mesye. Men sa Bondye ka fè. Bondye a gran mesye. Bondye a gran, Bondye a gran. Bondye a gran. 4500 moun pa gen moun anba live la. Wi. Mezanmi wo, mezanmi wo, mezanmi wo, m sezi. Gon zanmi ki di se mizik incomparable la li ap koute la wi. Avèk rezon frè wi. Mezanmi m bezwen 10 moun, 10 moun a 50 dola. Si gen 5 moun ki ka ede, ki ap gade la, ki ka fè sè Johnny kado 100 dola, glwa a Dye. 5 moun fè l kado 100 dola. Si 10 moun fè l kado 50 dola, m si e sèten ke sè Johnny ap fè kòb 5 mwa depase pou n al peye lekòl la pou li. Konbyen zanmi? Kiyès k ap premye premye zanmi an? Kiyès k ap premye zanmi an? Hey! Kiyès k ap premye zanmi an mezanmi? M poko wè moun non ki 4400 moun m poko wè kiyès k ap premye moun nan. La Belle Dini pa la pou m kontwole konbyen moun ki gentan ede deja mezanmi. Pa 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 ale san w pa sipòte jan Bondye beni w. Cash App Zelle voye l nan fondasyon Frè Luckson. E gwo zanmi di li ap tou marye bout wi. Se sa madan bout. E sè Magdala Paul men cash app la anba anba mwen pin cash app la pou ou. E cash app la se 6 17 586 97 70. Se cash app la wap voye l sou fondasyon Frè Luckson. Wa e wap tou wè l make fondasyon Frè Luckson. An nou swiv mezanmi jan lap manje yon poul. Èske nou wè sa m wè a? Men ni mezanmi, li pa gen 2 bra l kap manje poul. E pa bliye jan wap gade l la, li pase nan filo, li nan katriyèm ane syans administrativ. Li nou ansanm avè l la, li bezwen peye lekòl la, li poko ka ale. Si wap gade la, si w ta renmen ede, an nou sipòte li. An nou sipòte l, jan Bondye beni nou e m kwè ke Bondye pap manke pa beni nou. Jan nap gade la la. Waw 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 An nou ale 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 an nou ale. Wow gon zanmi ki di li li e li voye deja. Olgens Blaise ke Bondye kontinye beni w davantaj. E Wisline ki mande m ki nimewo cash app la menm pi menm pin anba. Menm pin cash app la anba 6 17 la. Gad anba live la wap wè yon nimewo ki pin 6 17 5 86 97 70 e oh anmen ann kite bout fon kiyè. Talè la nou pral kite bout wi oh bout oh men bout tèlman manje vit manje sa ap tou fini. Mezanmi ann ale ann ale ann ale ann ale Oh eske li mache wi li mache trè byen li mache trè wi sè letènèl ki è di yes franchman sè letènèl ki è di mezanmi mezanmi nap tou fè plante a pou sè jonit sa w genyen lage sa w genyen lage e e li pral priye pou nou sè jonit pral chante yon kantik pou nou e m poko menm pase nan bagay ki enpòtan anpil moun ta renmen wè eske sè jonit ka ka trese ka trese cheve. M poko menm rive la menm. Antoulèka, antoulèka mezanmi, antoulèka, antoulèka, pa gen mo, pa gen mo, vini sipòte. Wi se konsa l fèt. Se konsa l fèt. E jan n ap gade a la, Sè Judith ap manje avèk pye li. E m panse anpil moun ap reflechi la. Wi li mache. Wi, gon zanmi ki te mande m si l mache. Bon li gen 2 pye l. Waw, mèsi anpil zanmi ki di li pa gen pou l bay men l voye priyè l. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E m kwè ke sè Joni kontan. Yes. Sè Joni kontan. Chak gen moun ki ede l. Mezanmi, ann ale, m pa rete anpil tan nan live la. Li deja 2 zè 26. Pa gen pwoblèm, gon zanmi ki di li ap bay 10 dola. Mèsi anpil, bon, Bondye beni w. E pa kantite w bay la, se jès la. Kiyès ankò ki vle bay yon bagay? Kiyès ankò? Kiyès ankò ki vle bay yon bagay? Èske pa gon zanmi? Paske m sot di 50, se ma gen 10 zanmi, fè l ka, si 10 zanmi fè l kado 50 dola. Oke, Sè Johnny gon zanmi ki rele Magda Paul ki voye 50 dola pou ou. Kisa w ap di l? Mèsi, Bondye beni l. Waw, waw. Ka, kèt, ou wè yon benediksyon. Si w ede l, fè m konnen w ede l pou l beni w. M konnen gen moun ki pa twò renmen sa. Ou konprann? E, wi, li trese cheve tou. E, Yves, non ki sou Cash App la se Fondasyon Frè Luckson. Non ki sou Cash App la se Fondasyon Frè Luckson. Gon zanmi ki voye 40 dola, Sè Johnny. Kisa w di l? Bondye beni l, mèsi. Yeah, Bondye beni w. Waw, waw. Si w voye fè m konnen. Si w, wi, si w voye fè m konnen, menm si w pa di ke kantite w voye a, gen moun ki pa twò renmen moun konn sa l bay, ou mèt sèlman di, mwen, mwen beni l, mwen beni l, epi l ap gentan konnen ou se youn nan moun ki sipòte deja. Kiyès ankò mezanmi? Èske m poko jwenn? Gen gon zanmi ki di li ap voye 50 e prezèv. Ke Bondye kontinye beni nou. Pa bliye non ki sou Cash App la, se Fondasyon Frè Luckson. Voye sou 5 e 617 586 97 70. Voye sa w genyen. Ann kontinye beni l. Si l ka fè efò l rive la a nivo sa, li pa al vann kò l. E n konnen Ayiti ki an mesye yo ye. Mesye yo pa bezwen konn si w gen andikap. Depi w bay y ap pran. Men li menm li chwazi kenbe fidelite l a senserite l. Ou konprann? Mezanmi, 7 Cash App 3 Zelle. Oh, men se 10 moun ki bay nan kantite moun sa k ap gade la. Antoulèka, petèt gen moun ki gendwa pa gen. Men m konnen gen moun tou ki pral panse pou yo bay. Jackie Mittal di kijan pou m voye kòb la. Jackie Mittal, gen Cash App gen Zelle, si w Etazini, ou ka fè Cash App a Zelle. Petèt si w pa Etazini, ou ta vle fè transfè, ou ka antre an kontak avè mwen sou 42 79 11 35 e w ap pran nimewo sa sou tèt paj la, ou ka antre sou WhatsApp mwen dirèk. An nou sipòte Sè Jonith, n a konnen nou te kontribiye l, ou konprann. Abdias di bon men m pa genyen, m bay 20. Men kanmenm se kèlke choz. E pa kantite w bay la. E pa sa sè Jonith? Wi, tout moun ki ka gen chans pataje live la sèlman, Bondye beni w, ou konprann. Ann ale, ann ale, ann ale, ann kontinye beni l, ann kontinye beni l a sa nou genyen, ann kontinye beni l. Èske m ap jwenn 5 moun la? 5 moun. Noun se noun, Bondye beni w. Josmana Jean, si se, si se, si se, si se Etazini ou ye, Men nimewo Cash App la anba live la. Sou non Fondasyon Frè Luckson. Si se Etazini ou ye. Si w pa Etazini, ou ka antre an kontak avè m sou WhatsApp. Epi pa bliye non, mwen pa konn ekri moun sou Messenger. Si apre live la ou wè gen moun k ap ekri w sou Messenger, k ap mande w, se pa mwen menm. Nou tande wi. Si apre live la nou wè gen moun k ap ekri nou sou Messenger, k ap di e yo e yo se Frè Luckson, se pa mwen menm. Gen moun ki fè fo kont sou non m ak tout foto m. M pale avè nou klè mezanmi, fò n tande. Pa okipe moun kal ekri nou sou Messenger. Mwen menm m pale a moun sèlman sou WhatsApp. Nimewo WhatsApp mwen se 42 79 11 35. Nou gen 12 moun ki ede. Nou gen 12 moun. Mezanmi nou manke anviwon 80 konbyen. Pase omwen 3000 konbyen moun k ap gade. Omwen nou ta dwe gen yon 100 moun ki ede sè sa. Si l ka rive tèt li a se nivo. Si l ka goumen a lavi a la. Li rive tèt li nan katriyèm ane. Syans administrativ. A fò m ranje bouch mwen. Ou konprann? Fò m ranje bouch mwen. Oman, mezanmi, ekri m sou WhatsApp, moun k ap fè transfè yo. Mezanmi, o, sa ta fè wont, mezanmi. Sa ta fè wont, wi, pou m ta vin di, pou m ta, fò m ranje bouch mwen. Syans administrativ. Ha, wi, sa byen tonbe. Non, Marie Paul. Cash App wap fè a e pa sou non La Belle Dini wap voyel se sou non Fondation Frè Luckson. Si w voyel sou non La Belle Dini yap bloke l. Antre menm nimewo a 6 17 la ou wè m pin anba live la epi voyel. Moun ki an France yo ekri m sou WhatsApp. Moun ki an France yo ekri m sou WhatsApp. E Cash App la se 6 17 Mwen pin li anba a pou nou wi. E nap wè m fin mete Cash App la epi Antre parantèz mete fondasyon. La Belle Dini di 13 moun ki bay toujou mezanmi ann ale 13 moun ki bay e pa bliye li gen poul peye 2000 dola nan ane sa e selon jan Bondye beni nou nou ka peye 5 mwa pou li selon jan Bondye beni live la la jodia la si gen moun ki sipòte vre nou ka akonpanyel al lekòl la nou peye 5 mwa oubyen nou bal peye 5 mwa se sa. Se sa, li gen 2 men li, ou konprann? E, alò, li pa gen 2, wi, li, o, 15 moun, trè byen, n ap avanse. Li pa gen pye, li gen 2 men li. O, a m di la, mezanmi. Li pa gen men, li gen 2 pye. Maj la mouri moun, mezi. Li pa gen men li, men li gen 2 pye. Men malgre sa, nou sot wè jan li ekri la. Ou menm ki pa t wè, si w vle wè toujou, ou ka di nou sa, nou ka refè l ekri ankò, men ni. E li menm ki ekri sa. Men ni, a pye l. A pye l li ekri sa. Non, mwen pa gen mo pou m di Jezi mèsi. Epi li make, pa gen mo. Nou gen 16 moun ki bay toujou, mezanmi. Ann ale, ann ale, ann ale. M bezwen plis ke 16 moun nan ki bay. M bezwen plis ke 16 moun ki bay. Ann ale, ann ale, ann sipòte mezanmi. E m salye la belle Dini ki ap fè yon gwo travay pou nou la. M bezwen plis moun ki bay. Moun Chili yo, mwen tou pin pou nou anba live la. Gen loot anba live la. Moun Chili yo, gen loot pou nou anba live la. E sèlman moun Kanada yo ki ka fè transfè. Paske m poko antre an kontak, m poko jwenn yon moun nou ka fè kredi nan Interac la. Ou konprann? Mezanmi ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann sipòte. Jan Bondye beni nou mezanmi, jan Bondye beni nou, ann sipòte. Kiyès ankò ki vle ede, kiyès ankò ki vle ede, kiyès ankò ki vle ede mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, nou pap kanpe. E m gen zanmi ki voye yon screenshot ban mwen la ki di li bay 50. Mezanmi ann ale, ann ale, pa fè, pa fè m wont, pa menm di sè Jonit, moun yo ap kontan e tande l, ou konprann? Mezanmi ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E yes. Konbyen moun ki vle ede l toujou? Konbyen moun ki vle ede l toujou? M poko wè kiyès, m poko wè kiyès ki vle ede l. E m poko wè kiyès ki vle ede l. E m bezwen lòt moun ki vle. Mezanmi, pataje live la, fè plis moun wè l non mezanmi. A 3800 moun li desann. Moun ki an Frans yo ekri m sou WhatsApp. E Labèldini di Kenòl Joseph refè Cash App la, ta sanble ou voye l sou non Labèldini. Lè w fè Cash App la, fò w voye l sou Fondasyon Frè Luckson. Frè Luckson veye bout pou mwen please, l ap koze. Bout, fè respè w. Moun sa yo tèlman konnen depi lontan, mwen menm panse mwen ki pral prezante bout e sè Jonit. A vle di, yo te gentan fè plizyè pwogram ansanm. Sa, yon fason ke pou m di nou, si Bout t ap marye a sè Jonit, yo t ap gentan gen katran maryaj. Plis ke katran. Waw, waw, waw. Yeah, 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 yeah. E zanmi k ap gade a, dam w ap gade la, li manje ak pye l, li pa gen de bra li. Dam w ap gade la. Dam w ap gade la, li manje a pye l, li pa gen de bra l. Li nan, li ap etidye syans administrativ. Li nan katran, dènye ane fakilte, li gen enkonvenyan pou l peye ane a. Ou menm k ap gade, ou menm k ap gade la ki ta renmen ede l peye ane a, nou gen Cash App a Zelle, ou ka pase anba Cash App a Zelle la, ou lage yon bagay. Ou mèt lage yon bagay, sa w genyen. Sa w genyen e. Gon zanmi ki di, Frè Nixon, se chak mwa 2000 dola wi. Plis lajan pou l fè sòti pwojè e lajan gradyasyon, sa vle di fòk kòb la pa e pa piti. Ha! Sa vle di. Chak mwa 2000 dola, 6 mwa pou 12 000. Ha! Sa vle di pa. 12 000 la fè 60. Ha! Mezanmi, e pa ti bagay piti non. E pa si w zanmi. Mwen moun mete men lòt vrè telefòn ou. Ah men, li toujou jwenn blòk la wi. Li toujou jwenn blòk la. Menm yon moun lage yon vye nimewo la, pridan tande mezanmi. Pridan moun k ap lage nimewo. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, mezanmi, pataje live la. Mwen lage venn nan zèl la. Bondye beni w. E, Sè Jenit, èske w ka, petèt, m konnen ou se sèvant, èske w ka beni moun yo a yon kantik avan nou pase nan faz pye a e penyen an? Li ap, mezanmi, m pa gad Sè Jenit ki ap bwè dlo, mezanmi. Hey! Talè Sè Jenit, talè wi. Ay, sa a mande yon videyo. Gen bagay ou pa ka kite l pase. N a gad Sè Jenit, mezanmi, ki ap bwè dlo. Oh, oh! Jezi! Bon, m sezi menm. M pa t wè faz sa yo. Oh, oh! Mezanmi, mezanmi, mezanmi. L ap bouche. Di moun nan, nimewo moun nan lage a Sè Jenit di l pa rekonèt li, e ou pa rekonèt li non pli. Wi. Sa ni pou Sè Jenit, ni pou ou. Lè m tande moun ap mande, ya, se li, se li, se li. Gen nimewo, gen nimewo. Hey, antoulèka, jan w ap gade a la se sè Jonit ki pa gen 2 bra l ki itilize men l pou l fè tout sa w ap gade la, a pye l li manje, a pye l li penyen tèt moun. Si w ta vle ede l, pa bliye nou pral ede l peye ann di anviwon 4, 5 mwa, tou depann de kantite moun ki sipòte a, 4 la e katriyèm ane fakilte ke l ye, l ap aprann syans administrativ, li pa ale paske li poko gen kòb pou l ale. Moun sa yo bezwen moun ki sipòte yo. Ou menm k ap gade si w ta renmen ede l, an nou sipòte l, m kwè ke Bondye p ap manke pa beni w. Epi pa bliye, nimewo WhatsApp mwen se 42 79 11 35. 42 79 11 35. E gon zanmi ki di, mwen pa gen mo. Sè Jenny, ou vle beni moun yo nan yon kantik? Wi. Ann tande Sè Jonica ki ap chante. Tout glwa se pou Senyè lanati pwouve kòman ou gran, grandè ekstraòdinè, l ale pi lwen ke dènye bout latè. Lonè, louwanj, tout se pou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non ou. Lonè, louwanj, tout se pou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non ou. Mwen pap janm ka fin esplike grandè Bondye nan lavi mwen. Mwen pat la pou m te viv ankò. Se sa m konnen. Yes. Lavi a pat gen sans pou mwen. Mwen te fin pèdi tout Li pa gen de bra li, men avèk pye l li ekri, avèk pye l li manje, avèk pye l li penyen tèt moun, l ap chante pou glwa Bondye. E li nan katriyèm ane fakilte, l ap aprann syans administrativ. Si w ta renmen ede jèn fi sa a, antre an kontak avè n sou WhatsApp 42 79 11 35 pou nou ede l peye ane fakilte yo, pou la glwa de Dye. Paske sa a merite sipò. Onore li, egzalte li, li gran, li si gran, e li san parèy, lonè, louwanj, tout se pou Senyè, alelouya, nanm mwen beni non ou, alelouya, nanm mwen beni non ou, pou se tout sa ou fè pou mwen. Mèsi Senyè, nanm mwen beni non ou. Bondye beni nou. Amèn, amèn, Waw, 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 waw. Wi, se pa Marie Paul. E, wi, se Fondasyon Frè Luckson, w ap wè sou Cash App la. E, gen moun ki mande kiyès ki mete rad sou sè Johnny. Bon, se avèk pye a wi, men kòm sa se yon ti anlè m pa konn ap ka retire l, ma remete l ankò. Oh wi, ou ka fè sa. Konbyen moun ki ta renmen wè sè Johnny ki ap retire anlè a sou li ki ap remete l? Non, kòm li bare. Kòm anlè a bare. Ah. Ok, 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 ok. Li pa pou pwoblèm pou l ba w lòt mayo met sou pou retire. Ah, ok, ok. Men retire tèt anlè. Wi, yon lòt mayo. Ou ka mete yon mayo sou ou? Wi. Dèyè machin nan, maj. Wow, antoulèka, nou pral gad sè Jonit, mezanmi, ki pral mete rad sou li. Oh, mezanmi, ann nou ede l, ann nou ede l, ann nou ede l, e ann nou ede l, ann nou ede sè Jonit. M pa konnen ki kantite moun. Pa gen mo! M pa konnen ki kantite moun ki ede sè Jonit deja. Ann nou ede sè Jonit. E jan nou kapab. Ou konprann? Epi Bondye p ap manke pa beni nou. 4 an. Wow, gon moun ki poze w 3, e te 3 kesyon. 1, kijan w fè benyen? 2, èske se moun ki fè twalèt pou ou, twalèt li ba w? M te di w ke se yon gwo nèg wi. Epi, lò, e lò met kotèks. Kesyon. Bon, kesyon, kesyon. Madam Sè Renia Dubois. Dubois. Fanm lafwa. Fanm lafwa. Sonje w met R nan Dubois, wi. Wi. E pa, li pa gen R ladan l. Non men èske gen youn nan bagay sa yo moun ede w fè? Bon, se avèk pye a mwen benyen, lè m ap benyen mwen chita, mwen itilize yon ti sèvyèt, m savonnen l, m benyen. Kisa ankò? Twalèt li ba w. Avèk pye a m fè l. Hey! Gwo Pye a? Waw, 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 waw. Bon bagay m tande. Bondye gran pa gen anyen ki enposib. An nou swiv yon lòt demonstrasyon Sè Jonik ki pral mete yon mayo sou li. Bondye beni w Sè Josafa. Sa e travay li toujou. Bondye ki di li, li santi li. Antoulèka, sa gwo bagay sa jodi, sa w pral fè la. Men mwen m di sa w ap ka fè. Men bout wè bagay yo fasil. M konn sa k fè w wè yo fasil la. An nou gade sè Jonik ki pa gen 2 bra l ki ap mete. 2 sè mayo etan wi. Ki ap mete e. Mayo mete. Eey sè Jonik ap met mayo sou li avèk pye l mezanmi. M ap swiv. Mayo a mete. M ap swiv. Mayo a mete wi. Mayo a long. Mayo a long, manch lan long, bout la twò raz. Sè Johnny tap mete yon mayo wap pale de li. Hey! Mayo mete. Di yo mayo mete. Mayo a mete. Èske nou wè sa Bondye ka fè? Li ap ranje kòl, bon l ap ranje mayo a. Li potko byen ranje, li ranje l. Bout fè respè w. Waw, sè Johnny mete mayo a sou li. Èske n ap gentan wè penyen an? Wi, li posib wi. 3 è 40, 2 è 40. L ap retire mayo a wi. Wi. Waw, waw, waw. Gon zanmi ki di m pap dekouraje men pa bliye ou menm ki ap gad live sa, si w renmen sa w ap gade la, si w vle sipòte, an nou sipòte li pou nou ede l peye inivèsite li. Li nan 4 an, l ap etidye syans administrativ. E pa bliye si w vle ede l antre an kontak ansanm avèk nou sou 42 79 11 35. E wi, kounya la, kounya la mezanmi, an nou gade. Mezanmi, e la, e la Bèdini, a konbyen moun nou ye la mezanmi, pa bliye. Nou bezwen sipòte sè Jonit peye inivèsite. Èske pa gen yon moun la ki ta vle fè yon donasyon ansanm avèk sè Jonit? Ou pap regrèt sa, se yon sèvant de Dye. Konprann? Wi, li gentan al lekòl la deja, li sou katriyèm ane. E gon moun ki di comptez les bienfaits de Dieu, mwen renmen kantik sa twòp. Wi, se sa. Sè Jonit pwouve ke gen Bondye. M panse anpil moun pran kouraj. Gen moun ki ap di tèt yo èske se li menm ki mete kotèks? Wi se li menm. E gon moun ki di li wè bout trè bout trè janti. Yes, antoulèka mezanmi e se bèl bagay. Se bèl bagay. Kounya la kisa m poko moutre nou la? Nou manke 15 minit. Nou manke 15 minit. Pa gen pwoblèm zanmi ki di li ap inbox mwen aprè live la. Nou manke 15 minit A pou m ba moun mache a sa pa e Mezanmi èske m pap jwenn 5 moun M te mande l 5 moun ta fè l kado 50 dola 5 moun anba live la 5 grenn moun sèlman 5 grenn moun Non 10 moun a 50 dola 5 moun selon jan Bondye beni w ta ba l 100 dola pase m pa m tè nou tèlman gen dosye m pa pral kontante m kòmsi fè live chak jou e li pa gen tan tou. Ou konprann? Men lè nou gade nou santi kòmsi mwen omwen te fè yon live 4000 konbyen moun, li te ka gon kantite moun, ann di yon 100 moun pi piti te ka ede li. Ou konn ekri? Nou va gade Sè Johnny ki pral ekri sou telefòn. Mete l anba live la pou l kòmante. Ou mete l sou mesaj. Wi mete l kòmantè. Mete l la pou l kòmante. Ok. Ban m retire pa toutou a. Gade anba live la, li ap kòmante anba live la e ou pral wè kòmant lan moute sou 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 Djamaja paske se sou telefòn dja dja men m wè l nwa. Èske w wè byen sou pal la? Mwen wè sou la. Ou wè byen sou telefòn nan? Ou wè byen sou li? Wi. Enben ok, mèt ekri nenpòt sa ou santi. Ou wè byen sou sa, al sou sa. Sa pi klè. Ale non. Sa genlè pi klè. Sa genlè pi klè. Ou pa gen ekleraj? Ekleraj la ki diminye. Mesye monte ekleraj la mwen. Ah men telefòn mache a pa bon. Ah ok. Bon ok, bon kounye a. Mwen èske bèl imaj? Ann ale. 19 ou 27? Men sa Bondye ka fè. A pye a wi, sou pye. Bondye beni nou. Madanm pas ou pral alèz paw la. E la chèz ou an? Anfòm wi bon bagay. Ou pa wè non. Byen rapid. Gen mo. Kot devan nou pa gen mo. Bon, man dirèk. A men apèl la pa t ap poze la. 31 moun. Ok. Èske w wè sa m ap wè la? A pye l ap ekri la wi. Li pa gen de bra l non. Epi li nan katriyèm ane syans administrativ. Ou pa ta renmen ede l, menm peye yon mwa, mwa yo 2000 dola, ou pa ta renmen ede l pou ankouraje sa, hein? Waw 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 waw. Wi la li la baton. A gad anba live la e nou ap wèl. Sè Johnine, konbyen tan sa pran w pou w aprann ekri a pye w pandan w pa gen 2 bra? Bon sa pa pran tan. E sa pa pran tan? Non. Waw. Men, èske w twouve Bondye fidèl? Oh, Bondye depase fidèl. Li depase fidèl. Wi, oh, e pa bout e ranpli. Amen, amen. E bout. Amen. Amen. Bout ranpli. Waw, waw, waw. Franchman, e, nou konnen a 3 zè nou prale, e gen anpil bagay ki rete toujou. Kisa nou poko fè sè Joseph fè la? Pen an. Tan an piti. N ap fè l fon très. N ap jis fè l fon très. Non. Wi, wi, wi. Non, demen si Dye vle l p ap la. Ou ap la? Li pral Gresye. M pral Gresye aprè midi a, m ap tou dòmi. A kilè ou ap tounen? M poko konn a kilè. Mezanmi, Gresye, frè Luckson. Ou konn sou wout sa ou pa pran medsin sou wout. Oh, paske men gen tan, men. Men gen tan. M ta pran randevou pou lendi si Dye vle. Non. Oubyen dimanch. Ah, men l ap fè foto. Men byento n ap wè l ap penyen. Byento. Byento n ap wè li ap penyen paske m pa pral fè anyen an kouri. E m pap fè anyen. Waw, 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 waw. M bezwen 2 moun rele nan live la pou yo di Sè Joanie yon bagay. M konnen anpil moun pral di m rele yo. E m konnen anpil moun tou ap kriye. Men sa, li enpòtan pou nou tande, li enpòtan pou nou gade, li enpòtan pou nou aprann tou. E rezon ki fè nou fè live sa. Men e gon zanmi ki voye 10 dola. Jean Rony Macon, Bondye beni w. E li enpòtan e pou nou wè mèvè. Ok, pa gen pwoblèm. Zanmi ki te voye 10 dola sou PayPal la, Bondye beni w. E pou nou wè mèvèy Bondye atravè bèl demwazèl sa, bèl sèvant de Dye sa, li sot chante pou nou. E gon moun ki di m pou m rele l, Malaïka di m rele l. Malaïka, li pa ban m posibilite. E se voye yon demand ban mwen. Request, jan m tande yo di a. E gon moun ki di la Bèzini. Ok. Mwen rele wi Jodani. An nou ede l mezanmi. An nou ede l. An nou ede l. Men se samdi. Men w ap gentan vini, w ap la dimanch? Ok. E pa gen pwoblèm, m panse dimanch n ap toujou. Frè Nixon, m kontan wè jèn demwazèl sa k ap fè efò a. Gen de lè menm mwen menm, men madanm mwen la bò kote m nan, gen de lè l dekouraje pou l pa di paske l pa ka travay. E m wè demwazèl la k ap fè efò a, pye l, li menm ki gen de pye l fin dekouraje, li gen de men li fin dekouraje, epoutan yon lòt menm ki pa gen de men, se sèl pye l, li toujou rete brav sòlda l ap bay Bondye glwa. Gen de lè menm legliz pou madanm mwen ale, li ap bay pwoblèm, li di o l pap al legliz paske l nan peyi l pa ka travay, li pap al legliz, e mwen t konn ap ba l kouray. E m swete fi sa Bondye beni l, Bondye pase avè l frè Luckson pou Bondye toujou pwoteje l nan tout sa l ap fè. Pa gen pwoblèm frè m e Bondye beni w e m kont e m pa konn si sè Jonique gen yon bagay yon mo ankourajman li te vle di avèk madanm ou. Bon, sa ke m ap di avèk madam nan, M ap di l ke se pa, e pa lajan ke kòmsi te ka fè w al legliz, ou sipoze ale legliz, bay Bondye glwa paske se Bondye ki ka fasilite w tout bagay. Ou wè pandan w ap pale avè l la, dlo kouri nan je l e kriye l ap kriye la paske paske lè l rete l vle dekouraje ak lavi a men Bondye toujou ban m fòs mwen menm pou m toujou ede l konbat avèk tout bagay sa yo. Ok, ok. Ba nou yon lòt zanmi. Yes. Nou remèsye Adeline ki voye 23 dola sou PayPal. Kiyès ankò ki di m pou m rele l? On moun ki di parès ki nan kòmadòm. Men mwen menm m pa pale non frè m. Kiyès ankò ki di pou m rele l? Kiyès ki vle m rele l ankò? Nou gen toujou rete 3200 moun ki ap gade. Kiyès ankò ki vle m rele li? Epi, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Moun ki vle m rele yo a, di m rele w kounya. Si w te di m rele w m pa t wè, ou ka di sa ankò. Pou m ka, wi, dam nan kriye, paske Men vwala, se sa m di nou, gen anpil fwa Bondye konn fè nou yon jan epi se n ap joure Bondye. Call me sir. Non, voye demand ban mwen, m pa ka rele w non zanmi m. Pa bliye tou pwofite abòne a paj la. Gon zanmi di waw, li kriye waw. Se sa. Wi. M ap rele yon fi kounya, m te rele yon gason. Wi Adeline Louis ki voye 20 dola sou PayPal la. Bondye beni w. Zanmi an m rele w wi ki di pou m rele w la, e w ap moute, w ap sèlman pran l. E si w pa pran l, m pral rele yon lòt zanmi, m pral rele yon lòt zanmi, m pral rele yon lòt zanmi. Pran li, pran li, pran li, pran li, epi, e pa bliye pandan w ap gad live la, oh, li pa pran l, e pandan w ap gad live la, Bondye beni w, yeah, enkonparab se ou, yes. E nou toujou gen 3000 moun, ann ale, ann ale, ann ale, kès ki di m rele l, ban m rele Clo, e Clovil Onel m rele w, e m te vle rele yon fi aprè, yon gason, yon fi, bon. Medam yo genlè ap fè mekòp, yo pa vle pale. E bon zanmi an genlè pa pran mezanmi tout moun ki dim e rele yo yo hein oh. Bondye beni w Alo Zanmi an ap gad kamera li pa pale Genlè son non don son non son doudoune Avèk Jezi anfòm. Kòman nou ye? Avèk Jezi anfòm wi. Benito di m rele l. Mezanmi moun ki di m rele l yo. Eve? Antoulèka, e lè m rele moun yo, moun yo pran ti tan. Mezanmi, m pa gen mo, e Sè Jonit, vrèman, e. Wi sè Renia, mesye yo toujou pa en chemiz wi, m pa konn sak pase. E bon, bon, zanmi pam, ou wè met chemiz? Ba w nouvèl. Ou wè fè mayo sou ou? Oh oh. E pa zanmi an kache imaj. On mayo zanmi an fè. Alo. Rete. A m ale. Mezanmi, le mesye yo, mesye yo pa mete rad sou yo. Bon, ane, ane 2021 sa, Mesye yo fè l vle tounen yon ane do tounen. O non de Jezi. Son ane rad la. Lucie Pierre, ban mwen si rele Lucie Pierre, Pierrot. Banm gras n ka jwenn yon fi, epi pa bliye se dènye moun ap rele tou. Paske m pral bay sè Jonit remèsye nou. Epi ou menm ki vle sipòte l, kontinye sipòte li. Lucie Pierre. Bondye beni w frè Luckson. Amen pataje sèm. E m di Bondye mèsi, bon m wè sèvant lan ap fè yon gran travay. E m beni non Bondye pou li paske Bondye ba l fòs, li ba l kouraj. Donk m wè l aktyalize nan ekri avèk pye li, avèk men. Bon se Bondye ki ne l kòmsa. Donk ke Dye swa loure, m kontan wè l anpil, m swete l bon kouraj, ke Bondye kapab akonpanye li, e pou Bondye kapab toujou mete moun sou wout li. M ap viv an Frans, m ap voye yon kichòj pou li pa ou menm frè Luckson. Pa gen pwoblèm sè pa m. E ou gen WhatsApp mwen? Non m pa gen WhatsApp ou, ou ka voye WhatsApp ou pou mwen? Ok 42 79 11 35 paske gen moun ki pral ekriw sou messenger m pa konn pale a moun sou messenger ki pral fè sanblan e se mwen menm e sak fè se sou whatsapp m pale a tout moun se 42 79 11 35. Ok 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 Bondye beni w bon travay. Ok sè pam. Dakò. Merci. Wè. Merci, Bondye beni w osi. Dakò sèvant mwen, bizou. Merci. Yes, antouka, e zanmi, m pral ale. M konnen li pral katrè. Ah, se sa k pase la mesye? Nan fèt maja, m soti ta wi, ki deranje m la. Rete! Se boulo wi bay. Bon zanmi ki di lap voye 50 dola pou sè Johnny e map rele w sou WhatsApp la. Pa gen pwoblèm non ma e Manel Jean e sè Johnny map fè priyè sè Johnny fè priyè final e Erika m gad si m ka rele w kòm dènye fi e bout la wi oh bout la la Erika Bondye beni w frè Nixon. Ou se dènye moun wi e ou sot fon ti mekòp. Kache m kache pou m rele la wi frèm nan travay mwen yo pa gen nan douch m kache pou m rele. Men zen. Bondye beni w pou sa manman. Bondye beni nou tou mwen kontan wè nou mwen kontan tande nou map di sè a pa dekouraje Bondye konn tout bagay mwen swete fòs kouraj pou nou. Dakò merci. Dakò cheri babay m paka rete anpil frè Luckson Bondye beni nou. Pa gen pwoblèm al jere ti al jere ti djòb la sè pam pa gen pwoblèm. Dakò babay. Dakò. Wi ay fè djòb travay epi ou ka toujou bay dim ou ka toujou rele sè Jonit m pa pral kite w pèdi ti djòb la. E vre? Sè Jonit e Mwen m pito fè priyè final la a chak moun ki sipòte w la e m pa konn a ki nivo l ye m pral pale a la Bellzini men sa nou pwomèt nou ta vle kòmsi peye yon kantite mwa e m ta renmen kòmsi gon zanmi ki di m poko ale frè Nixon m oblije ale paske nou konnen NBS pral moute e sè Jonit pral lwen tou men m oblije fè yon jan pou nou voye sè Jonit ale men sa nou gentan jwenn nan kòm sè Jonit pap la demen se vre pou nou ta ba li li pou nou ta gad sa n ap jwenn toujou antoulèka n ap tann e gon zanmi ki di m kache nan twalèt la e m ap gad live la sè Jonit moun yo nan twalèt yo kache wi tèlman moun yo e pa bliye n ap tounen a sè Jonit Poul pou li wi pou li penyen an pou li penyen an map tounen ansanm avèk li e Bob m pap gentan relew non wi Landy yo konn sa ou la pou ri ou menm sè jwenn an nou priye èske pa gen a avan nou fè sè jwenn priye èske pa gen on 5 dènye moun ki te vle benil sè jwenn èske gen enterè lè yon moun beniw èske ou kontan lè yon moun sipòte w. Bon, Mwen kontan sa lè ke yon moun sipòte m e nou kapab di ke benediksyon an tou se e pa sèl yon grenn moun ou beni, Wi. ou beni plizyè moun nan fanmi an e ou sipòte plizyè lòt moun ki nan fanmi an. Ya, ou sipòte plizyè moun. E gon zanmi ki di pou m rele l kòm dènye moun. Ban m ba w chans ou, Epi mezanmi, nou konnen m prale pase e prepare nou pou NBS ki pral moute. E zanmi ki di m li se dènye moun nan, mwen rele w kòm dènye moun. Asireman gen dwa e gon bagay ou vle di sè Jonit, men ki kòm li pran l. Alo? Alo? Ou te vle di yon bagay? M pa tande non sè m. Ki nan live la kap viv Brezil sitou Porto Alegre ki ta vle patisipe pandan nou pral voye pa nou an ale. Nou 2 epi apre nou na fè yon sèl avèk moun nan pou nou tou ka voye pa nou an ale. Ah ou te vle yon moun ki te kontribye avèw e pandan Brezil? Yon moun ki Porto Alegre Ki Porto Alegre ki ta vle ki patisipe nou gen nou 2 moun ki pral fè sa si moun nan disponib li kapab rele m sou messenger epi aprè sa nap fout di l epi li menm li sa l genyen lap bay li paske gen moun ki pa ka voye yon transfè ba ou bagay paske bagay la vrèman pa bon sa moun nan genyen li menm li ka rele nou epi nap nou nap fè epi nap pote nou pou nou ka voye ba Ok, men sa wap fè. Ann fè l pi senp, ekri m sou WhatsApp mwen. Ou gen WhatsApp mwen, 42 79 11 35, epi moun ki Brezil yo ekri m pou m ka mete yo an kontak avè w, epi pou nou fè sa. Ebyen ok, paske m ta pral voye, m ta pral voye li si gon moun pou nou ka fè sa plis pi, la pi rapid, pi bon pou nou. Ok, sa ki Brezil la, kijan l rele? M konnen sa ki Chili a rele Lut, e Brezil? Brezil sèlman transfè nou ka fè, m paske m pa konn anyen lòt lòt ankò, se sèlman transfè nou ka fè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Enben ok sè pa m. Bondye avè w. Enben ok, m a pral ekri w sou WhatsApp lan. Ok. E, mezanmi, mezanmi, e. Deja mèsi a chak moun e sè Johnny tap di yon bagay ki enpòtan lè ou edel se pa sèl li menm ou ede se e tout yon fami e se tout yon fami ou ede e pa bliye li nan li nan mè e Bondye beni w ke e ke e Kevenson Leblanc ki di li ap voye kat e pa bliye sè Johnny nan katriyèm ane syans administrativ e li enpòtan pou ede yon jèn fi konsa ki kenbe diyite l ki kenbe tout kredibilite li ki chwazi swiv Jezi malgre tou epi Bondye ap fè wout avèl ban banm kite w priye a moun yo kòm ou nou gen pou nou tounen avèw ankò sè Junide banm kite w priye a moun yo epi pou nou mete yon fen pou jodi a Wi. Ou ka kòmanse. Bon avan ke nou priye nou nou remèsye Bondye nou di chak moun ki tap asiste nou ki tap gade nou e chak moun ki te kontan pou yo pataje sa ke Bondye ba yo ansanm avèk nou. Nou di yo mèsi. E nou swete ke pou Bondye li menm kapab toujou beni yo nan aktivite yo, nan tout sa ke y ap antreprann. Bondye toujou ansanm avèk yo. Donk, nou di chak moun mèsi. N ap priye, n ap nan som sa nou te genyen. E gen moun ki di fò ta retire chapo a, m pa konnen. Ok. Wè. Seyè, nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou konpasyon ou, e nou di Bondye mèsi tou pou tout moun ke li te ba yo lasante, li te mete disponibilite yo pou yo te kapab sou panèl la pou yo asiste nou, pou yo te kapab gade grandè Bondye e mèvèy Bondye ap fè atravè lavi nou. Nou swete ke se pa Se pa sèlman jodi a sèlman y ap gen chans pou yo kapab gade nou. E nou di Bondye anpil mèsi dèske l te mete sou kè chak moun pou yo te pataje sa yo genyen ankò ansanm avèk nou. E m ap di yo ke pou yo pa dekouraje ansanm avèk nou, pou yo toujou panse ansanm avèk nou. Bondye li menm pa gen anyen ki enposib pou li menm. E ke pou Bondye li menm kapab akonpanye nou pou ane sa pou nou kapab yon ane beni, de benediksyon pou chak moun, kèlkeswa sa ke y ap fè, ni lè yo pral nan aktivite, sa yo ki pa gen travay, pou Bondye mete travay sou wout yo, pou Bondye ba yo travay, e pou ba yo lasante, Bondye avèk yo, e ke nou di Bondye ankò mèsi, nou pa priye an kalite moun ki bon ni ki di, men nou priye o non de Jezi ki vi ki rèy o sèl. Amèn. Bondye beni nou e nou di mèsi pou chak moun ki te sipòte. E Yes, e te yon plezi. E deja mèsi a kantite moun k ap gade nou, jiska prezan nou gen 2000 moun. Epi pa bliye ou ka antre an kontak avè nou sou 42 epi mwen pa konn ekri moun sou Messenger. Si apre live la ou wè yon moun ekri w sou non m e pa mwen menm. Menm si w ta wè foto m e pa mwen menm. Men vizaj moun k ap pale avè w la. Si yon moun ekri w, ba l kwè videyo pou wè si se yon gwo tèt menm jan avè m. Si moun nan gen yon gwo tèt menm jan avè m se mwen. Men si yon moun ekri w, ou wè, ou ba l kwè videyo, ou wè l pa vle pran apèl la, se yon mafya, se yon vòlè ki bezwen fè kòb sou non m. Ou konprann? Si yon moun ekri w, ou wè l pa vle pale, e pa mwen menm. Sa vle di pa pran okenn apèl sou call, Messenger. M pale a moun sèlman sou WhatsApp, sou 42 79 11 35. Bondye beni nou. Pa bliye priye, pa bliye kenbe sè Johnny nan lapriyè. Epi ou ka kontinye sipòte li. E Motina li gentan lè m prale. E ou ka antre an kontak avè m sou WhatsApp mwen 42 79 11 35. Pa gen mo, nou fini a mo sa ke sè Johnny te ekri sou papye a, pa gen mo.